Plis, pa pale fout. Gade yon nèg dèyè m. Rete. Poze moun tan kaka. Rete. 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 Rete, rete, rete. Rete, rete. Rete. Rete, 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 rete. Rete kaka. Rete. Oh, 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 oh. Kaka kay, mezanmi. Li fin nou mele. Rete, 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 rete. Rete. Men ti je li fi. Rete. Li fi. Men ti je. Li fi. Wè, fi ap manke. Jezi. Mezanmi, li fi. Nèg yo fin pase. Mezanmi. Madanm sa ap tou mouri lè li rive lakay li. Mezanmi, li fi. Madanm sa ap tou mouri lè li rive lakay li. Mezanmi, li fi. Madanm sa ap tou mouri lè li rive lakay li. Mezanmi. Talè ankò, madanm sa ap tou mouri. Kaka mouri nan vant mwen. Gon imaj ke m wè la, on videyo, mwen di tèt mwen sa pa rive m souvan pou m pè, men e bagay la pa fasil non mesye, se ke sa m wè la se yon bagay ki eksesivman grav. J'ai vu la composition de l'armée de Ti Jé dans Savann Pistach, se vrèman yon bagay ekstraòdinè, se vrèman yon bagay pou mwen ki enpozan. Lè yon nèg gen minimòm yon senkantèn nèg k ap defile ansanm avèk des armes à la main, se pa yon bagay piti. Videyo a la, mwen pa mande m pou m pibliye l, oubyen moun pa rele m sou kote mande m pataje l. Men monchè, sa bon a reflechi. Onètman, m panse ke Michel-Ange Gédéon gen enterè pou l reflechi sou sa. Se vre ke manda misye prèske fini, se ane sa a. Men, bon, fò w onèt, fò yon bagay. Perès, Jean Ismaël Valestin, se sè ke nou pa wè l, nou poko, nou petèt poko wè l, men lè nou wè l, n ap gen menm preyokipasyon ke mwen menm mwen gen jodi a. E pa bliye, deja gon chèf de gang ki deja evapore dan la nati, se Anèl Joseph, ke yo di ki Machan Desalin, se vre se la l soti, katriyèm seksyon, men sa pa anpeche ke gen de moun ki di ke misye sikile avèk tout libète l. Misye gon ezans, yon fasilite de sikilasyon, men ce que j'ai vu ce soir dans Savann Pistach se yon bagay ekstraòdinè. M gen enpresyon nèg yo pi byen mobilize, m pa menm di ekipe, men an tèm de estrikti, an tèm de foug, an tèm de volonte reyèl pou ke nèg yo ap goumen, men se yon bagay vrèman raje. Je konte, e m jwenn 53, e èske se lè sa videyo a te kòmanse m pa konnen, èske lè l fini a pa gen nèg ki dèyè m pa konnen, men mwen konte 53. 53 ki sa? Moun? Jèn gason, wi. Jèn gason ki kanmenm se yon bagay ekstraòdinè. Bon, antouka, n ap tann. Michel-Ange Gédéon, li kanmenm se yon direktè jeneral lapolis. Bon, bilan misye petèt y ap gade sa aprè. Men le constat c'est que misye pa rive demantle okenn gang. Menm si dènyèman m t ap tande w Jean Ismaël, j'ai écrit le directeur départemental de l'Ouest, Mario Aubergis, pou mwen felisite l puiske se li menm ki commissaire de l'année. Se vre ke li rantre Pòtoprens trè ta. Misye pa menm fè tout ane a Pòtoprens. Se nan rezon ke m te poze tèt mwen kesyon. Se petèt yon trimès, si m ka di l konsa. Li gentan fè yon trimès. Li te rantre an fevriye. Yon trimès, se 3 mwa. Wi, an novanm. Se an novanm li te vini? An novanm, jisteman, apre depa Wi, Berson Soljour. Berson, sa vle di misye antre la, se kanmenm yon trimès, men misye kanmenm vini komisè de lane. 3 mwa, se, m panse li di, kòm li te komisè tou Okay. Paske Mario te fè yon travay pou mwen. Okay? Okay, ke m te, se vre ke m te egzèse anpil presyon pou m te jwenn rezilta dan Sid. Men m pa kwè yo foure aktif Okay la ladan, paske se 3 komisè. Non, fò l mete l. Non, pa ka mete l. Nou gen 3 komisè divizyonè ki ranpòte prim nan. Se Lwès, Latibonit, epi. Non, kòm aujourd'hui il est commissaire, il est directeur départemental de l'Ouest, de fait, li vin sa, men m sur ke yo konsidere, se sou ane a, sou ansanm de travay ke komisè a fè sou ane a, si l te fè l Okay, yo kontabilize l kanmenm. Men nan trimès li a, gon lòt direktè depatmantal. Gon direktè depatmantal la Okay, kanmenm, rezilta pa li. Lè yo pran petèt sa misye fè pandan 9 mwa Okay, 3 mwa l fè nan Pòtoprens yo. Bon, Pòtoprens, an tèm de aktivite, ki sa k fèt? Pi, sèl operasyon ke direksyon depatmantal Lwès mennen nan Pòtoprens, se debarkeman yo fè anwo a, nan Savann Pistach, pa Gran Ravin. Gran Ravin entak, entouchab jiskaprezan. Se arestasyon madan Tije avèk 2 pitit Tije, epi yo te entèpele 5 lòt moun. Men apre sa, pa gen anyen. Mwen di w, sa m wè la jodi a, se yon bagay ki frèch, ki pa gen lontan l fèt. Mwen pale w de plis ke yon senkantèn de nèg, oke, dan mouvman sa a. Sa vle di ke, an tèm de rezilta reyèl, tout gang yo, toujou ap fonksyone, petèt ka gen le calme plat on nivo oubyen yon lòt, men nèg yo toujou egziste. E dayè, aprè ti operasyon nèg yo mennen Lasalin, yo te pran 6 moun avèk zam a la men, men nanpèch ke Ti Junior toujou kòmsi gen de konba ke l ap mennen anba a. Men se yon peyi ki ekstrèmman pyeje. Bon, nou pa ka, nou pa gen le chwa, nou pa ka viv okenn kote, se la n genyen. Men èske n ap di tèt nou tou ke fò n rezoud pwoblèm nan? M te pale a yon moun Savann Pistach, m di l poukisa moun yo pa fè brigad vijilans pou yo rezoud pwoblèm nan? Paske a remake, lè yon polisye ta ba yon moun yon bal, moun nan mouri, kisa moun yo fè? Moun yo anvayi komisarya, yo boule l. Yo boule l. Men lè se yon gang ki fè yon aksyon nan zòn, moun yo pa gen dwa pa, yo di w konsa ke chèf gang nan gen dwa touye yo tout, men lapolis p ap touye yo. Èske w konprann sa m di w la? Men m panse ke gen yon ansanm de kontribisyon pou moun yo pote nan sans sa. Se konsa sitiyasyon ye, e ekskize m yon ti jan chanje sijè a, men kesyon palman li osi enpòtan. Mesye m la, m genyen kèlke minit ke m ap pase avèk nou, epi pou omwen nou kapab gade de lòt koze. Guerrier Henry stil pi wouye pi koupe pou moun ki te di ke m ale e m p ap tounen yo, kibò m ale? Bon e la m genyen, sof ke semèn nan m pa t la, e Jean Ismaël Valcin te kenbe pandan yon semèn, epi nou la, nou tounen, randevou lendi. Enben, nou deja nan Sena Repiblik la, Guerrier Henry, yon nouvo biwo nan tèt Sena Repiblik la, ki gen ladan Calmira Cantave, Jean Marie Junior Salomon ki soti nan sid peyi a, Calmira Cantave soti nan depatman Latibonit, genyen Willo Joseph ki soti nan sant, dezyèm sekretè la, JP Chérubin ki soti nan. Willo e dezyèm oubyen premye sekretè? Dezyèm sekretè. JP Chérubin soti nan depatman Sidès, li se premye sekretè. Genyen Gracia Delva Latibonit, vis kestè, epi genyen Onondieu Louis, se li menm ki kestè la. Gen 3 nouvèl tèt ki. An yo kenbe Onondieu, mesye. Hein, wi. Yo kenbe Onondieu. Li vin gen 3 nouvèl tèt, se Calmira Cantave, se Gracia Delva epi se Calmira Cantave, Gracia Delva. Ki twazyèm tèt la ki vin nan biwo a? Jean Marie Junior Salomon li te la deja, li te la sou Youri, se vre li pa t la sou, li pa t la sou Lambert, men li retounen. Pou anpil moun se yon sipriz piske yo kwè se t ap Pierre François Sildor lè yo gade konfigirasyon an, notamman PHTK genyen anpil anpil senatè nan nivo Sena Repiblik la. PHTK pèdi prezidans lan. Wi, li pèdi prezidans lan. Li pèdi anpil. Li pèdi tou kesyon an, piske Dieudonne Numa te enterese a li. E ke anpil moun Ke li menm Dieudonne, ekip Dieudonne nan, gen de moun li pa padone, li pa padone Nahoul Marcellus, li pa padone Jean Marie Ralph Féthière, piske yo kwè yo soti nan nò, li soti nan nò, e de moun sila yo pa t bay sipò yo. Fò m di w kesyon lan, se li menm ki jere kesyon lajan an, ansanm avèk prezidan an. Wi, se de moun ki gen aksè pou dekese lajan. Lè yon nèg enterese pou l vin kestè, li dèyè lajan. Nou klè sou kesyon sa. Depi yon nèg enterese vin pou l vin kestè, li dèyè lajan. E de fèt, li fè kòb. Li fè anpil kòb. E lè se ou ki ladan tou, gen aksè pou jere yon bann bagay. Nèg a fè kòb, nèg a fè kòb, li fè anpil kòb. E vis kestè a? Non, pa a yon degre. Alò, vis kestè a li la, se lè kestè a li menm li pa la. E abityèlman kestè yo pa janm vwayaje. Mande Carlos Lebon, nèg yo pa janm vwayaje. Kestè yo toujou la. Nèg a asire l ke li la e se li k ap jere kòb li. Ou konprann sa? E anpil kòb. Non, se yon bagay ke. Epi ban m di nou, mwen ane sa m pral di popilasyon bagay, nou pa menm bezwen gade le parlement. Le parlement ne veut rien dire. Kèlkeswa nèg ki te prezidan, sa pa vle di anyen. Dayè, si w gad bilan nèg yo pandan ane 2018 lan, vreman anyen, absoliman ryen. Se nilite absoli, e sesi nan. 2 chanm yo, e pa gen anyen veritableman ki pral regle. Sepandan, nou konnen apati de septanm ki pral vin la, lejislati sa li tou ale, senkantyèm nan tou ale, deyò deyò nèt, se sa yo rele DDN nan. Nèg yo ap an vakans se vre an septanm, men yo pap ka tounen. Alò gen nan yo pap ka tounen an janvye. Paske petèt gen nan ki pa nan eleksyon, ki ka pran lòt manda. Ekout, pa bay tèt nou manti. Men manda yo fini. Pa bay tèt nou manti tou, koze eleksyon an na gentan wè l yon lòt lè, on ne peut pas se permettre de parler d'élection. Puiske gade, gad nan sa n ye la a, 68 milyon de dola pou eleksyon, se yon mank dega a yon pèp k ap soufri. Sa vle di ke. Ou panse, ou kwè yo ta bay kòb sa vre? Non, nou klè sou kesyon, pa pale de eleksyon. Deyò, deyò nèt, oke, nou pral gen tou 20 senatè, nou p ap menm gen 20, n ap gen 19 senatè, silvouplè. K ap rete. 19 senatè k ap rete, sa vle di ke posibilite pou gen seyans lan, gen dwa pa janm gen seyans anba a. Sa vle di n ap dakò sèlman, n ap reziye n ke nèg sa yo touche ti kòb yo an le mwa. A 29 nèg yo pa menm ka rive òganize yon seyans anba reti. Avèk 19 nèg bagay la pral ekstrèmeman difisil pou yo anba a. Ann dakò ke menm jan n sot fè 2 zan ap peye manm KEP yo k p ap regle anyen, ann dakò peye nèg sa yo, nou ba yo ti kòb la, epi se bon. Epi apre, pral gen 10 lòt ankò ki pral ale, sa vle di w ap rete 9, epi konsa, konsa tout bagay fini. Nou pa menm bezwen kòmsi pèdi tan nou nan sa, piske jodi a, pèsòn moun p ap vin bay pèsòn manti, le parlement ne veut rien dire, se on gwoup de nèg ke yo ka konsidere kòm de nèg ekstrèmeman neglijab, de klè sou kesyon sa, yo pa pote okenn apò vre pou byennèt kominote a, byennèt peyi a, li difisil pou nou wè l. Epi lòt remak ke n fè ankò, Calmira Cantave, bon, E ou konnen misye gen de demele avèk Wi, ameriken. E dayè, misye gen pwoblèm. M pa kwè li ka vole, non. Misye gen pwoblèm monte Etazini. Wi, m pa kwè li ka ale. Misye pa ka monte. Wi. E misye pa ka monte an fonksyon de sa w konnen m konnen an. Sa w konnen, sa w konnen. Ti bagay ti Guy a. Ok, relasyon misye avèk Guy. Jean Marie Koumoui, e n ap gen pou n pale toutalè. Jean Marie Daverna. Frankel wi. Sa vle di ke misye pa ka vwayaje. E gen anpil moun nan Latibonit ki di ke sa pa fin twò anfòm. Pale. Hein? Moman an pa gen televizyon la. Bon m kite w pale, paske nou pa gen televizyon. Non men kontinye. Non men kontinye. M panse gen pwoblèm, gen pwoblèm de televizyon. Men m panse ke, men m panse ke, m espere ke misye on ti jan diminye nan awogans yo. Paske se yon nèg ki ekstrèmeman. Diskou a yè swa, li pa diskou a yè swa. Ok, m kwè se yo 2 ki nan nivo sa, misye avèk Zokiki, ki yon ti jan nan menm nivo a. E bon, misye a yon degre mwen, misye Zokiki an menm fè yon ti monte anlè anlè nèt. E men m espere ke mesye yo, y a fè ti tan yo, y a petèt pwofite de avantaj ke leta ba yo, de nou menm ke nou ofri yo. Men espere yon bagay de yo, onètman, m pa wè l. E pa gen okenn pwojè de lwa tou ke nèg yo vote. Absoliman ryen. Zewo bare e soufrans pèp la vin pi di, e m panse moman ke anpil nèg sa yo ap yo prale, yo m pa kwè y ap ka tounen ankò a, se pou pèp la gade byen e pou ke moun yo pral fè chwa pou vin rantre nan lòt, pou vin nan paleman an, pou yo gade pou wè èske moun sa yo, yo kadre paleman an, èske moun sa yo ap kapab reponn a bezwen yo, paske se pa vote pou vote, li lè li tan pou ke popilasyon pa vote yon moun paske moun nan vini avèk lajan ba li. Moun nan vini sou pawòl, sou pwomès. Fò moun nan vini avèk dè fè. Vle di yon nèg w ap vin senatè, fòk ou gen dè fè. Fò gen de bagay ou te fè nan zòn kote ou te ye a, fò w te remakab. Jounen jodi a, se sa ki fè paleman nan eta sa a. Nèg yo vote, moun, pèp la vote moun yo, e lè yo vini, mizè yo rete menm jan an. Pa gen anyen ki chanje pou yo. Yo toujou rete menm kondisyon an, menm jan an. E nèg sa yo, y ap jwi dè privilèj ke popilasyon an ba yo, y ap jwi dè privilèj avèk tout fanmi yo, Epi nou menm n ap soufri. M di nou pa ka pèmèt tèt nou de liks pou ke n ap vote dè moun ki ap pran dè privilèj, nou n ap soufri. E nou jodi a ke eleksyon an, si l ap fèt, fò l fèt pou voye nèg sa yo ale. E m ka di, gen de moun k ap menm di y ap pran kouch pou kraze dèyè nèg sa yo, paske nèg sa yo pa gen anyen pou yo. Se lè sa pou nou pran. Wi, paske nou kòmanse wè li, genyen Micalem Pierre, depite Mamlat, nou wè pa gen anyen ki te rete pou yo te mete men sou li, ok, pa gen anyen ki te rete pou yo te mete men sou li, e yo kouri dèyè misye, yo di mèt al tounen Pòtoprens, paske yo gen kèk yo pa wè l, kòm eleksyon rive, li vini. E yo kòmanse avèk Micalem Pierre nan Mamlad, m panse sa li pral rive nan anpil komin anndan peyi a, anpil sikonskripsyon elektoral anndan peyi a. Moun yo avèk rezo sosyo, yo vin eklere. Kòmsi pa gen moun andeyò ankò. Pa gen moun andeyò ankò. Moun yo vrèman, vrèman vin eklere. Se vre rezo sosyo yo gen anpil dega ke yo fè. Gen de bagay yo di ki pa egziste vrèman anpil fwa. Men kanmenm gen pa de verite nan yo. E mesaj yo rive nan zòrèy malere ou pa te ka panse ki nan rekwen peyi Dayiti an, li konn sa k ap pase anndan peyi a. Li konnen kantite kòb senatè a genyen nan men l, li konnen kantite kòb depite a gen nan men l, li konnen kantite kòb prezidan genyen pou l manje lemwa. Donk sa vle di moun yo jodi a yo rete konekte ak peyi a, gen anpil anpil moun ki pral konnen de moman difisil nan eleksyon sa yo lè y ap gen pou fè yo a. Bon m mande l, yo fòme komisyon an deja? Komisyon kisa? Nan nivo komisyon pèmanan nan nivo sesyon. Non, yo poko, yo gen yon rankont a lekstraòdinè, piske dòdinè yo fè konferans prezidan yo. Alò, gon konferans prezidan a lekstraòdinè pou madi, dòdinè se lendi yo fè konferans prezidan. Non, èske eleksyon yo fèt? Yo non, poko gen eleksyon, se yè swa eleksyon fèt, y ap fè, alò pa toujou gen eleksyon, se chwa, se yon dil politik li ye, se yon antant yo jwenn antre yo. Non, gon zanmi m wè ki ta dwe vin prezidan komisyon jistis, sa e blag li ye. Non, e pa vre, sa e pa vre. M wè l tou e pa vre. Foukan e pa vre. E mwen sa e pa vre. Se sa e blag e li tap li tap li bon wè sa m pa menm reve sa menm. M pa kwè Foukan tap rantre kò l nan sa. E si l ta sa? Bon wè si sa vre mwen m pa sa vag. Kisa w bay vag la? M kite peyi a monchè si Foukan ta prezidan komisyon jistis e sekirite se la repiblik la monchè m tou kite peyi a. Sak fè sa? Men hein? Sak fè w di sa? Non m pa kwè Foukan gen anyen l ap ka pote pou komisyon sa. Ou ka repwoche Jean Renel tout sa w vle. Pa di sa. Hein? Li nan tèt komisyon. Jean Renel pa pote anyen tou pou komisyon jistis la. Men li rele moun. Kòmsi m pa konnen si se pote l ap pote. Lè pou li rele minis, li rele minis. Lè pou li rele konsèy sipeyè pouvwa jidisyè, li rele yo. Non rele pou kisa? A kisa? Men yo tande yo. Enben, Foukan rele moun tou wi. Yo pran Foukan kòm yon ti gason. On gwo granmoun tankou Foukan nèg la rive senatè monchè. Li gen 35 an, li gen 35 an. Misye ka prezidan sena, l ka prezidan komisyon jistis. Se sa, osi senp ke sa. Paske l senatè. Evidan monchè. Wi se vre. Ou yo p ap janm pran kòm prezidan komisyon. Yo pa fouti mete m nan komisyon. Pou prezidan komisyon. N ap pale de Fourcand. Menm jan Gracia prezidan komisyon kilti. Li ki otomatikman li nan biwo, li pa ka nan tèt komisyon sa ankò. Mwen kwè Don Kato ta dwe vin nan tèt komisyon sa. Wi, mwen kwè Don Kato ta dwe vin nan tèt komisyon sa. Si w pran Gracia, Don Kato mete nan komisyon kilti. Jistis lan? Kilti, kilti. Ok, Gracia Delva ta dwe. Antouka, gon bagay k ap fèt la tou, m pa konnen parantèz, m pa konnen si w tande sa Henry, kesyon e Hervé Fourcand, misye fè de deklarasyon dimanch lan sou yon televizyon kote ke misye anonse kanaval, kanaval nan Okay. Nan Okay, li di ke kanaval 3 branch. Misye anonse plizyè gwoup, l ap gen Sud Nicky, l ap gen, li sipoze gen Vibe, li dwe gen tou Kreyòl la, epi l ap gen avèk Enposib. Enposib. Ou di Woodboy la. Sa vle di ke ou wè ki jwèt misye al fè anfas Youri. Se man si w gade nan kontèks sa a. Poukisa w di se Youri? Paske se Youri ki fè sa. Pa bliye, pa bliye, pa bliye. Li pa Youri. Se di l pou l di sa ki fèt nan Youri di, li pa di l anfas Youri. Non, sa k fè l di l politik, pa bliye, non, ane dènyè, ou sonje yo te bloke Michel Martelly e Gonayiv. Men non, al fè kanaval la Gonayiv se yon desizyon deta. Pa menm anfas Youri. Youri pral benefisye l paske kanaval la fèt Latibonit. Men deside kote kanaval la fèt se yon desizyon deta. Non, Youri p ap benefisye anyen nan nivo sa. Non, lè m di l ap benefisye l, petèt li ka rale l, gen de kote li pral rive nan Latibonit lan, nan kèk komin li pral ka di se li ki mennen kanaval la ki fè n ap fè ti komès nou la jounen jodi a. Men se Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik, se minis kilti a ki di kanaval ap fèt Gonayiv. Non, se Jovenel. Jovenel ki anonse. Vwala. E ou pa ka di sa anonse l depi dan le sid. Depi dan le sid. Li tou di chak ane men ki bò y ap fè l. Vwala. Men li pa anfas Youri. Li pa bay Youri. Non, se yon kou politik. Non, yon kou politik ki redui, pa egzanp, Gonayiv. Ki redui Gonayiv, ki redui Jovenel Moïse. Ok? E jodi a m konnen gen de jwèt k ap jwe. Bon nouvèl. Tann mwen, avan m bay nouvèl la, gon jwèt k ap jwe. Gen jwèt k ap jwe pou charye tout tenò yo ale nan Okay vre. Gwo gwoup tenò yo nan kanaval. Lè Djakout number one, lè T-Vice, gon jwèt k ap jwe la e se avèk on mizisyen y ap jwe l. Pou ofri gwo lajan pou bòykote kanaval Gonayiv la. E kiyès k ap pran kou lè sa? Non, e pa kesyon kiyès k ap pran kou. Kanaval Gonayiv la se yon desizyon deta. Se laprezidans ki deside kote l ap fèt. M pa gen pwoblèm Youri ap benefisye yon bagay Latibonit. Fò n pa wè l konsa. Non, pa, pa, Leta, non, pa wè l konsa. Men fò m mete l la, genyen. Non, li egziste deja, men n ap fè analiz, mon frè. Bon, èske sa ta fèt? Lè w ap fè analiz, tande, lè w ap fè analiz, ou gade tout paramèt yo, pa egzanp. Leta de fèt, se Leta, men c'est un coup purement politique pou afebli Lartibonit. Pa gen pwoblèm. Kan yo afebli Lartibonit, se menm pa le prezidan de la Repiblik, paske jodi a, gad sa ki pase prezidan, w ap dakò Gonayiv, e premye janvye a ki sot pase la. E sa Youri fè? Youri entèlijan, li pa jwe nan kou prezidan an. Ou wè li pa t prezan pandan prezidan an la, li menm li chwazi pa la. E l bay de pozisyon klè, klè sou kesyon sa a. Youri pa ka pèmèt tèt li pou l abandone Gonayiv pandan kanaval la paske kèlke pa, dayè kòm antreprenè, li gen otèl li, l ap fè lajan eksetera. Menm si jodi a yo ka kesyone kot Youri jwenn kòb pou l fè otèl la, se yon lòt deba n ap vin sou sa. Men, Youri p ap abandone kanaval la, piske kanaval la se vrèman yon espas politik. Men Foucan tou, ki dan ekip Michel Martelly, e Michel Martelly ki te pran yon gwo kou avèk lè endepandan dan Gonayiv, e Youri ki t ap jwe, yo te di klèman ke se Youri k ap jwe avèk lè endepandan, ki fè ke Michel pa t ka jwe lòt bò a, Gonayiv. Jodi a, li di tèt li, li pa gen enterè pou l al bay frem sa Gonayiv, paske ojodwi, Michel Martelly reprann fòs ke l te genyen sou teren an, avèk byen si spektak li fè le 30 desanm dan Plas Bwaye e premye janvye dan Channmas. Alò, mwen menm, m ap rete avèk menm pozisyon ke m genyen, pa bliye. Non, sa w di a se. Kanaval endepandans ki t ap fèt Gonayiv la, se pa t yon kanaval nasyonal. Se te lamèri nan Gonayiv ki te deside fè yon kanaval nan Gonayiv. Enben, kanaval k ap fèt Okay la, se pa Leta. Enben, se sa k fè mwen di, se pa premye moun k ap pran kou a, e pa Youri Latortue. Se menm pa le prezidan non plis. Men, si, men bon nouvèl. Kiyès ki deside al fè kanaval la Gonayiv? Mon frè, fò w fè diferans sa a ant de fè avèk lè w ap fè analiz desizyon politik yo. Le coup, se menm pa le coup de Hervé Fourcand. Kòm òm deta, li anonse l, men le coup, se l'équipe de Michel Martelly. Tande, mwen pa gen pwoblèm la avèk ou. Ann di, Martelly remèt Gonayiv kou. Kounye a mwen menm, ann di sa pa fèt. E Okay la ap afebli. Ap afebli. Ann di sa ta fèt. E la majorite pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Perez pral Okay. E m pral Okay. Non, mwen m ap Gonayiv. Pa chwazi kote m prale, m ap Gonayiv. Ann di sa ta fèt, mwen menm m ap pran kou ak moun Gonayiv, prepare revè medèl la pou djaz ki aksepte ale Gonayiv yo. Prepare revè medèl la pou yo. Nan sezon y ap gen pou vini yo. Ann di tou, Ann di tou, tande, ou pa gade l yon sèl kote. Gonayiv vle di sa l vle di a. Yo ka, ann di Djakout deside al Okay, yo ka anpeche l jwe Gonayiv tou. Lè pa gen kanaval. Yo ka anpeche T-Vice jwe tou. Konprann byen, yo ka anpeche Kreyòl la jwe Gonayiv tou. Kounye a ann di tou, desizyon sa pran. Pa bliye, gen 2 gwo mouvman ki fèt anndan peyi a. Ann di 3 menm, 6, 7 e 8 jiyè, 17 oktòb, 18 novanm. Gonayiv te rete jan l ye a. Gonayiv te rete jan l ye a. Ann di bay moun Gonayiv kalòt sa a. Jwèt k ap jwe a pou fon bann djaz. Lè tenò nan kanaval la ale Okay, yo pa ale Gonayiv. M panse Gonayiv li menm tou, l ap gen, l ap gon repons l ap bay ak tout moun sa yo tou. Ou pran Martelly pou egare? Sa, m pa yon kesyon, petèt w ap pèsonalize yon moun, m pa non moun mwen menm. M ap gade yon desizyon deta. Le président de la République deside ou non moun. Mwen m pa non moun, non, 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 mwen non moun non peyi. Sa se ou, ou non moun non peyi. Gon président de la République, atravè minis kilti li ki di ke kanaval la ap fèt yon kote, mwen m la. Petèt ou nan Martelly, mwen m pa nan Martelly. M pa ni nan Youri, m pa ni nan Jovenel. M nan Leta. Le pouvwa santral di kanaval ap fèt Gonayiv, pwen ba. Bon, ok. Petèt ou yon lòt kote, mwen pa la. Talè, talè, non, pa fè sa. Bon, se chwa pa w kòm sitwayen, men moun nan al nan kanaval kote feeling li. Feeling li. Dakò, mwen menm m pap jwe sou kesyon rejyonalis, se vre ke m sot nan sid, men moun nan al nan kanaval kote feeling li ye. E malerezman n te fè yon gwo deba sou sa, nou sonje apre kanaval ki te fèt ane dènyè lan, li te 10 è di maten, Sweet Micky te toujou nan lari. On est d'accord ke Sweet Micky l ap toujou drene anpil, anpil, anpil moun. Ok, sa vle di, yon nèg pa egzanp ki bezwen al pran feeling li, e dayè, menm si gen kanaval nasyonal, apa te gen kanaval Okay, men te gen kanaval tou Pòtoprens. Pòtoprens, wi. E Youri Chevry anonse ke menm si gen kanaval Gonayiv, Pòtoprens ap toujou genyen 3 jou kanaval li li menm. Gen moun ki k ap deside ret Pòtoprens, gen moun k ap deside al Okay, gen moun k ap deside al Gonayiv, gen moun tou k ap deside rete nan zòn bò lakay yo pou yo fè ti trip, pou yo fè ti enjoy. On moun ki deside pa egzanp al Okay, se pa paske li mikis, se pa paske li moun Mateli. Li gen dwa chwazi di, enben Okay pi enpòtan pou mwen. E jodi an petèt lè yo on ti jan divèsifye bagay yo, nou on ti jan bon konsa. Wi, gwoup, plis gwoup patisipe. Men m panse. Plis gwoup patisipe. Wi. Èske w konprann sa m di w lan? Gwoup ki gen gwoup nan gwoup. Non, mwen panse, mwen panse.